Kisa 50 reais kapab achte Brasilia? Alò, ann al fè yon ti makèt ansanm avè m avèk 50 reais. Donk la, mwen te nan wout anba lapli kote ke mwen ta pral fè makèt la. Donk, mwen deja rive nan makèt la. Ok, kounye a m ap mache donk pou m al achte sa ke m bezwen yo. La, mwen achte yon poud magi, yon poud magi, ok. Mwen achte yon likid. Ok, alò. Kounye a m pral achte vyann. Alò, mwen, anfèt, sa se pri ke n ap gade yo. Alò, mwen menm, mwen achte pou 20 reais. Ok, n ap gade, mwen achte 20 reais. N ap wè tout vyann ke yo ban mwen pou 20 reais. Ok, donk, 20 reais, vyann kochon. Ok, mwen pral achte mentnan, e kòman yo di sa, e piman dous. Piman dous, èske li yo rele pwavon an? N a fè m konnen. Ok, e m achte yon piman dous. Ok. M ap chache, m ap chache, m ap chache. M ap chache. M sonje lè m te Ayiti, donk lè w al nan mache. Ok, m achte yon piman dous. Ok, kounye a m pral achte yon bèl zonyon. Ok, yon bèl zonyon. Ok, so, ok, mwen chache, mwen chache, mwen chwazi youn. Donk, m pa konnen, m pran youn. E, ok, kounye a m pral achte yon ti chou. Ok, so, yon ti chou. Ok, sa se ti chou ke m pran. Yon ti chou nòmal, byen chèlbè. Donk, kounye a, m pral achte, kounye a m pral chache lwil. M pral chache lwil. E m ap achte yon lwil, yon boutèy lwil. Ok, so, jan ke nou wè a. Bon, se 50 reais lan prèske fini. Alò, yo souvan di Brasilia se yon vil ki chè. Alò, m poko anfèt vizite lòt vil yo pou ke m kapab omwen konnen oubyen m te kapab di konpare Brasilia avèk lòt vil yo. Ou menm ki nan lòt vil yo, ou kapab di nou èske donk nou t ap achte plis avèk 50 reais lan. Ok, donk ou kapab kite sa nan yon kòmantè, ou kapab di nou èske nan vil, anfèt, otreman di, nan vil kote ou ye a, èske nou ta kapab achte plis bagay avèk 50 reais lan. Mèsi, n ap kwaze nan yon lòt videyo.